Salut tout moun ki sou platfòm Stanley Pwomotè a pou yon lòt ribrik vin gade. Jounen jodi a nou Pelig nan Mibalè Plato Santral. Rete la, pa ale non, abòne ak chanèl Stanley Pwomotè a, pataje, like, kòmante. Nou pral gade ansanm kisa Pelig ye. Ti bokit anba. Bon, zen l ap voye la, ap peche. Maten m pral dispati nan vil la. Ay Laskawobas, Bèladè, Ench, Tomasik, Sen Rafayèl, Mamlad. Ok. Nan peyi Preval. Travay sa kòmanse an 53, vin an 56. An 53? Vin an 56, kòmanse sou prezidan Dumas Estimé, kò li Magloire François Duvalier. Ok. La li fè l pou 50 an. Aprè tranbleman de tè ameriken fè prèske. Aprè kounye a e fèmen yo fèmen l la. Materyèl sa? Materyèl sa nou wè k kanpe lòt bò a? A, on tren yo rele, yo konn rele gwo fenèt. On tren? Ok. Aprè 45 minit, mwen Repiblik Dominikèn, lè moun nan mouri, se la l soti lè l retounen an Repiblik. Aprè 45 minit? Baraj Pelig fèt an 1953, li fini sou Jean Claude, sou Duvalier, Papa Doc. Answit, sa a n ap gade la a, se yon sistèm pano solèy blan yo te fè avan yo te kite baraj la. Answit ankò, nou jwenn 3 panèl. Nou jwenn 3 panèl anba nèt. E wè, yo fè tou won. 3 panèl sa, e sa k won yo? Se sa k voye kouran an. Se sa k voye kouran an, ki distribye kouran an bay Pòtoprens, Pelig. Men nan 3 panèl la gen yon sèl ki travay ki bay tout Pòtoprens lan kouran. Rive Leyogàn. Rive Leyogàn. Rive Leyogàn. Ok. Si tou le 3 te travay, pa t ap gen ase, pa t ap gen kote pou bay kouran ankò. Pou bay kouran ankò. Y ap pi rete Sendomeng. Ok. Men piske se yon sèl la k travay, wè, gade, yon sèl travay la, li rive Piyon, Sen Rafayèl, li pran plas Nasyonal pou li nèt, li menm rive Laskawobas, Beladè, je kwa. Ok. Men e lòt gran sistèm nan, li rive Leyogàn. Ale Kafou, ale distribiye nan Pòtoprens, Petyonvil. Ok. Se yon sèl la k travay. Nou nan baraj Pelig e nan Plato Santral. La a, n ap gade. Sa se moun k ap peche anba dlo a. Anba a, nan dlo a. E moun k ap peche anba a. Ou wè yo? Wi, wi. Men yo. N ap montre yo la a. Moun k ap peche. Wi, wi. N ap gade la. Nou konnen sa pa lontan. Ok. La te vle kay, epi te gen semitiè la. Pliske Duvalier kapte dlo a, e tout moun ki te anba, nan sou teritwa dlo a, li voye yo sou do mòn nan. Sou do mòn nan. Epi te di fè moun yo kado kouran gratis. Ok. De pitit an pitit, de jenerasyon an jenerasyon. Answit, lè diktati bann vòlè zenglendo sa yo moute nan pouvwa a, apati de Aristide, rive sou zenglendo ki la yo, yo fè tout moun peye kouran. Ok. Men sou Duvalier, se te yon dlo gratis, de pèpetite, de fanmi an fanmi. Men piske nèg yo ki moute la, se pakèt zenglendo yo ye, se koupèt kou moun yo ye, yo fè moun yo peye kouran. Men tout blòk sa, se yon blòk kouran gratis ti cheri. Ok. E sa n ap gade lòt bò a, se yon fil, yon aparèy li ye. Ou wè l, ou pran l? M pran l la, wi. A, li. Sa se yon aparèy li ye. Sa se yon aparèy li ye. Se la lè yo ka fè pon an avèk aparèy sa. Yo brase beton an nan aparèy sa. Aprè sa, yo pran li, yo pote l, epi l desann li. Ok. Ou wè? Ou wè, aparèy lòt bò a pran li, se sou li tout moun te konn pase. Paske pa t gen espas. Pa t gen, potko gen pon an. Potko gen pon an. E se sou li moun te konn pase. Sou fil kab. Ok. Yon gwo fil kab. Si w tonbe anba, ou tou mouri. Ou konn tou mouri. E se konsa sa te ye lontan. Piske pon an vin fini kounye a, tout moun lib. E sa se kannòt, kounye a anpil kannòt, lè jou madi. Wè, lè jou madi, kannòt yo, sot kote ki de Kabestò, ou Jilbè. Yo pran Kabestò ou Jilbè pase desann vin nan Pelig la.